Zanmi Jackie News, gwo bonjou bonswa pou nou tout. Mwen resevwa anpil mesaj. Mwen vle reponn yon gwoup moun ki te poze m kesyon, Jackie, èske ou ka ede nou jwenn yon bon ajans de vwayaj pou nou kapab vwayaj? Lèse m di nou byen, mwen konnen nesesite nou pou nou lèse peyi Dayiti. Mwen konnen sa n ap andire. Mwen konnen pwoblèm nou. Men mezanmi, san kache di nou, m pa gen kontak ajans de vwayaj. M pa janm oryante yon moun pou m di moun nan men ajans ki bon, men ajans ki bon. Paske, depi Brezil, m konnen anpil Ayisyen ap pase move moman anba raketè, anba atoufè. Sa ka rive gen yon ajans ki bay bon sèvis. Sa ka rive gen youn ki te pran kòb nan men yon moun, sa l t ap regle a, li regle l byen. Men pou byen di nou, m pa konnen. Mwen pa konnen yon bon ajans. Ok? Mwen pa konnen yon bon ajans. Si tout fwa ke yon moun ta wè w ekri m, ou ta mande m sa, ou ta wè m di w non, pa fache. Ok, pa fache. E m ap gade yon demwazèl Sendomeng, m p ap site non li pou yon rezon. E li ekri m, li mande mwen, Jackie, èske ou ka fè nou jwenn yon bon ajans? Mwen di l non, m pa gen kontak moun sa yo. Li fè, humm, Ayisyen pa janm renmen byen pou Ayisyen. E pa byen m pa renmen pou ou. Jis mwen pa konnen kiyès. M pa gen kontak ajans. Ok? Mwen pa gen kontak ajans. Mwen pa gen, hey, m pa konn oryante moun nan jan de bagay sa yo. Ok? Sa ka rive gen lòt moun ki gen kontak yo, men mwen menm, mwen pa gen kontak yo. M espere ke nou konprann, se pa byen m pa vle pou ou. Ok, se pa byen m pa vle pou ou, lè m gade kantite fo viza, lè m gade kantite moun k ap soufri, moun ki manje 2, 3 mil dola yo pou viza travay Etazini, moun ki manje 2, 3 mil dola yo pou vwayaj Meksik, moun, hey! M wè anpil Ayisyen frè m ak sè m yo ap kriye. M wè anpil Ayisyen frè m ak sè m yo ap plenyen pa rapò ak sa ajans de vwayaj ap fè yo. Ou ka eseye konprann, lè yon malere malerèz travay oubyen l pran eskont, li bay yon raketè 2, 3 mil dola pou fè li vwayaje, li menm ak pitit li, lè w gade pou w wè kòb sa pèdi, li pa jwenn li. Lè ou poze m jan de kesyon sa, ou wè m pa reponn ou, yo, ou wè m di w m pa konnen, se pa paske m pa vle w vwayaje. Ok, se pa paske m pa vle w vwayaje, se pa paske m rayi w. Jis m pa konnen, m pa gen kontak moun sa yo. M espere ke nou konprann, se zanmi nou Jackie News. Mwen renmen nou anpil e m ap toujou rete renmen nou paske nou se frè m, nou se afè pa m. Tchaw tchaw, bizou.